Hi guys, bonjou tout moun, bonswa tout moun. Depan de lè w tonbe sou chanèl sa e depan de kote w ap tande videyo sa. Alò, ou egzakteman sou chanèl pa w la, ki se la réalité de la vie. Avan menm nou antre nan videyo a, n ap remèsye tout abòne nou yo e n ap remèsye osi tout nouvo abòne nou yo. E ou menm tou petèt se pou la premyè fwa ou tonbe sou chanèl sa, nou deja swete w byenvini sou chanèl lan, ou egzakteman sou chanèl pa w la ki se la réalité de la vie. Alò guys, jodi a nou vini avèk ti videyo sa pou ou kote nou pral montre ou konpòteman ke Blondedy Ferdinand li te afiche nan pwogram 31 desanm 2019 nan li t ap live nan Chili. Donk, nou menm tou nou ap viv Chili. Alò, atravè de konpòteman sa ke Blondedy Ferdinand li te afiche an, gen anpil moun ki te kòmanse pale mal de atis lan. Gen moun ki di atis lan li te sou, li te brè. Yo menm rive pale de mari li, yo di yon pakèt bagay mal. Epi gen moun ki di tou li ap imite Michel Martelly. Tout moun konnen Michel Martelly se yon moun ki renmen di betiz anpil, ki renmen joure, epi tou yo di ke atis lan li ap imite Michel Martelly nan di betiz. Alò guys, an nou ale egzakteman nan videyo a, an nou al wè reyaksyon ke Blondedy Ferdinand li te fè an, ki te pèmèt moun yo te rive di sa. An nou swiv ansanm guys, kòman sa te ye nan Chili 31 desanm lan. Tann mwen! Nou pral fon ti bri nan zòrèy Facebook. N ap di Facebook, kolangèt manman w! That's right! Paske ou konn sa k pase? Lè w wè moun ap pale kawkaw. Ok guys, donk nou tounen ankò. M panse ou te enjoy ti videyo sa. Donk ou konnen konpòteman ti pèp nou an deja, nou menm Ayisyen. Donk nou toujou la n ap siveye nenpòt ti erè yon moun fè, nenpòt sa k ap sòti nan bouch li. Donk nou toujou la pou nou siveye nenpòt ti erè tou piti, tou piti. Donk malgre gen de fwa erè a li pa ta twò gran, men nou menm Ayisyen, nou toujou la n ap siveye. Donk sitou ou konnen anfas yo, advèsè yo, donk yo toujou la, yo ap siveye. Donk gen anpil moun konsa. Sa ki rive la, se pa Blondedy Ferdinand sèlman, anpil lòt atis toujou. Tout moun, ou menm tou k ap tande videyo sa. Sa ka rive, moun ki anfas ou yo, moun ki se advèsè w yo, yo toujou rete atantif. Moun ki pa renmen w yo, pou n kapab di sa pi klè pou konprann, y ap toujou rete atantif. Sitou si sa w ap fè a moun nan pa ka fè l, l ap toujou rete nan yon pwen pou l wè kòman l kapab, kòman yo konn di sa an bon kreyòl, kòman l kapab denigre sa w ap fè a, kòmsi pou yo wè sa w ap fè a li pa genyen valè. Alò guys, m espere nou te tande videyo a, nou te wè li. E nou konprann tou. Alò mwen menm sa m panse, m panse atis lan li pa t ni sou. Donk w ap wè m ekri sa la, m ap di Blondedy Ferdinand pa t ni sou. Ni li p ap ni tou li p ap imite pèsonn tou. Li p ap imite Michel Martelly. Donk atis lan li di sa o pwofon videyo a. Donk nou pa prezante w, nou pa mete tout videyo atis lan nèt. Ou konprann? Men lè li ale pi devan, li di sa nan videyo a tou. Li di konsa ane chanje, li chanje. Sof ke atis la li chanje. Donk atis la te santi l byen, li te santi l nan po l, li t ap pèfòme. Alò m pa konnen si se gon mesaj tou ke atis la li t ap fè pase. Alò m pa konnen anyen de sa. Donk sof ke se mo sa ke atis la li te di ke pèp la yo kòmanse mimire, yo kòmanse pale, yo kòmanse di w atis la ap kòmanse imite Michel Martelly, atis la ap joure, atis la te sou, yo t ap di yon pakèt bagay. Alò guys, se rezon sa ki pèmèt ke nou menm nou te vini ansanm avèk videyo sa pou ou. Alò nou p ap kreye zen, donk sou chanèl sa, nou pa kreye zen, men nou toujou la pou nou vini avèk de kòmsi evènman sa k ap pase nan moman. Kòmsi nou te kapab di dènyè notisya yo, nou toujou la pou nou vini avèk dènye nouvèl yo pou ou. Donk kòmsi mo k ap fè it yo, nou toujou vle vini ansanm avèk yo. Alò guys, nou swete ou te enjoy ti videyo sa. E n ap di mèsi avèk ou menm tou ki te fè chwa de chanèl La Réalité de la Vie. E nou pral fini ansanm avèk videyo an guys. N ap mande ou menm tou ki te tonbe sou chanèl la pou la premye fwa ki poko abòne ak chanèl la. Si toutfwa ou wè travay sa ke nou ap fè sou chanèl la, li enterese w, si w ta renmen toujou la nan chak ti tèt zen yo, pa bliye abòne ak chanèl la. E lè w fin abòne, pa bliye aktive ti klòch notifikasyon pou w kapab prezan nan chak videyo.